M toujou tande moun ap di jan Leta kraze pwodiksyon nasyonal la paske l ouvri mache a bay entènasyonal la. E gen moun, jiskaprezan, k ap di kòman touye kochon kreyòl pou ranplase yo pa kochon blan kraze peyi a. Gen lòt menm k ap di sektè prive a kraze pwodiksyon nasyonal la nan achte revann. Men m pa kwè n reyalize medya ak laprès ann Ayiti nan achte revann tou. M pa kwè n reyalize jan medya a ap detwi pwodiksyon mantal ak konsyans nasyonal la. Se pa de dega sektè sa ap fè nan peyi a. Yo enpòte anpil vye machandiz mantal, e kounye a gras a teknoloji, y ap ekspoze repwodiksyon vye machandiz sa yo bay mond lan pandan y ap fè pèp la filalang a sa k bon aletranje. Ban m wè si m ka esplike n sa m di a. Medya nou an enpòte tout sa k pa bon pou bay pèp inosan san defans nou an konsome yo. Yo fè sa nan prèske tout kategori, men gen kategori ki afekte nou plis, sitou jèn nou yo. Mizik ak fim ki pase nan chanèl kontwole lòt kote, se li timoun piti ak jèn nou yo ap konsome. Ban m di w yon bagay petèt nou pa reyalize. Se medya a ki limen dife gang nan ann Ayiti wi. Yo tèlman glorifye fim gangstè, jèn yo vin kwè gangstè se aktè prensipal. Mizik gangstè etranje sou tout medya ann Ayiti. Jodi a, medya a sispèk dife gangstè a kòmanse pran nan peyi a, l ap soufle l plis. Se sa k fè w wè depi gen gang nan yon zòn, tout mikwo ouvri pou yo. An pasan, ban m di nou, jèn ki malerezman rantre nan move zak sa yo, se frè ak sè m yo ye, e m konprann anpil ladan yo se viktim tou. Men fòk nou pa itilize sa kòm pretèks menm jan ak moun k ap gate yo ba nou an. Pa aksepte lojik se paske peyi a pa ofri yo anyen ki lakòz sa. Si se sa k pwoblèm nan, ann travay pou n solisyone sa, olye n ap degrade peyi n ak dezonore zansèt yo. Pandan lòt peyi n ap kopye yo ap travay pou diminye krim vyolan ak gang nan nan peyi yo, nou menm n ap pwomote l. E m gentan konnen tout pawòl yo. Se politisyen ak moun ki gen lajan yo k ap achte zam bay jèn nan geto yo wi. Ban m fè w reflechi. Kote w jwenn a mo geto sa a? Kiyès k ap tolere laprès ak medya sa a? M vle w konprann se yon travay ki kòmanse nan mantal jèn yo. Nou konn tande jou fèy la tonbe a, se pa jou sa l pouri? Ebyen se sa k pase nou. Ban m ba nou egzanp jan n revann mal nou enpòte yo. Nou fè l plizyè fason wi, men sa a se dènye modèl la. Sèjousi, tout moun ki gen yon telefòn selilè se jounalis, e tout moun gen yon chanèl YouTube, e n pa manke moun k ap montre nou kijan pou n fè lajan sou entènèt. M kwè w gentan konprann bagay la. Yo fin kondisyone ak gangsterize Ayisyen an, kounye a y ap itilize movèz eta l pou jwenn degouden nan men patwon medya sosyal yo. Se sa k fè w wè yo nan tout manifestasyon, bal mèt ap tire, yo tout kote move zak ap fèt pou yo revann pwodui a. Ou ka remake moun k ap fè fim pa pwodui anyen pou enspire timoun ak jèn nou yo.